salouwe fanmi an yo, kouman nou ye? Yo rele m Martine Febe. Mwen rele tèt mwen Toya. Poukisa m la jodi a? Anvan m koumanse, m ap di yon gwo kout ayibobo pou tout konpatriyòt Akinwa, Akinwaz, swa ki sou tè Dayiti, swa ki lòt bò dlo kay vwazen, nou te oze ekri pèsonèlman sou nesesite ki genyen pou n mete n ansanm, pou n mete yon mouvman kanpe, pou n eseye pwodui e fè de seri de bagay ki gen rapò ak egzistans nou kòm moun, kòm Ayisyen, e ki reponn nou. Mwen di yo ayibobo. Pandan n ap tann lòt konpatriyòt ke nou ekri, ke poko reponn nou. Pandan n ap tou eseye lanse apèl a lòt konpatriyòt ki pa t jwenn chans jwenn mesaj la. Men y a va tande e gade videyo sa. Y a rejwenn nou. Mouvman se kisa l ye? Mouvman gen de gwo pwen, ki se kesyon agrikilti, rebwazman, epi lelvaj. Poukisa se agrikilti, rebwazman epi lelvaj? Nou konstate e nou rete kwè Ayiti pa kapab jwenn granmounite l ap chache a san l pa anbrase koze agrikilti, koze rebwazman, koze lelvaj. E se pa pou san rezon, lè Zòt te parèt bò isit, li elimine tout kochon kreyòl nou yo sou pretèks vyann yo pa bon. Kochon kreyòl nou yo ki te sous ekonomi peyizan nou yo, yo lage yo de bra balan. Yo elimine mezi pyebwa ki gen nannan yo. Pyebwa nou gen, nou pase istorik avè yo. Pyebwa ke nou marande avèk yo a. Yo koupe yo. Yo di yo gen dyab. Yo mete yo sou bato, y ale avè yo. Kòm ki dire, yo plis renmen dyab la pase nou. Kesyon agrikilti a, jouk jounen jodi, l ap pran kou. Pou m al pi lwen, mwen di konsa, èske se pa paske lavi nou plis rapòte moun sa yo ke lanmò nou ki fè yo pa tchwe nou deja? Paske lè w gen pwòp vant ou, lage l sou kont etranje pou ba w manje, li ka fè w sa, tout sa l vle. Gen de seri de bagay nou pa ka pe di. Se vre ke nou kòmanse apèl la avèk konpatriyòt Akinwa, Akinwaz yo. Men se yon apèl nou vle lanse an jeneral sou tout peyi a. Jenn nou yo, moun ki konnen yo, moun ki nan domèn agrikilti, ki nan domèn rebwazman, ki nan domèn lelvaj. Nou mande yo pou yo rejwenn nou. Nou mande yo, nou lanse yon apèl pou yo ede lòt jèn nou yo, pou nou rasanble ansanm, pou nou diskite, al rankontre peyizan nou yo, pou nou wè kouman nou kapab mete nou ansanm pou nou diskite ak yo, pandan y ap rakonte nou ki rapò yo gen ak latè, kouman pou nou pran, kouman pou nou refè bagay yo, pou nou rejwenn wout nou, pou nou repran desten nou an men. Ayiti, zansèt nou yo te mouri pou li. Ayiti, zansèt nou yo te pase tout kalte kalamite pou ban nou jounen jodi a. Li pa ka mouri. E l pa dwe mouri. M t ap pale avèk yon kanmarad, mwen di, mwen t ap gade tèt mwen k ap pote mesaj sa a. Mwen di kanmarad la konsa, bon, m pa nan domèn agrikilti, elvaj, rebwazman, se pa domèn mwen. Li rete, li di m, Martine, revolisyon an pa t domèn Desalin. Men revolisyon fè Desalin vin yon revolisyonè. Wi, kòm li konnen Desalin se yon nonm ke m renmen anpil, wi, yo mete Desalin nan yon kondisyon ki tou kondisyone l pou l yon revolisyonè. Paske l te vle viv kòm moun. Jounen jodi a, gen de seri de bagay nou pa ka pèdi. Nou pa ka azade n pou n ap pèdi mapou. Nou pa ka pèdi figye. Nou pa ka pèdi tamaren. Nou pa ka pèdi kokoye. Nou pa ka pèdi palmis. Gen de, jounen jodi a, si w bezwen yon poul peyi, ou pa konn konbyen poul blanch pou pouse pou jwenn yon poul peyi. Nou pa ka oze n pou n ap pèdi bagay sa yo. E nou pa ka rete ap gade sou responsab, sou sa ki di yo dirijan. Nou pa ka ap gade yo. Paske yo menm yo kondane pou yo rete souflantchou. Yo kondane pou yo rete ak moun. Nou menm nou vle granmoun tèt nou. Nou pa ka ap gade yo. Nou pa ka rete tann yo. Nou pi plis, nou pi fò. Si yo vle ke yo fè l ak nou. Si yo pa vle, n ap fè, nou dwe fè l pou kò nou. Sa yo konnen an, nou konnen l tou. Sa yo ka fè a, nou ka fè l tou. Depi n òganize, sou tout pwen, nou ka elimine kèlkelanswa obstak ki reprezante, ki anpeche n granmoun. Ayiti pa dwe mouri. Mwen swete Chak grenn moun ki pral gade mesaj sa. Granmoun, timoun, menm si se a de nou ka met ansanm pou nou diskite. Menm si se devan pòt lakay nou, nou ka kouri mete yon ti pye bwa, nou ka kouri plante yon pye fwi, fè l. Jiskaske nou arive regwoupe nou. Moun ki lòt bò dlo, moun ki isit, mete nou ansanm. Kolabore sou tout pwen ant Ayisyen pou n fè yon bagay ke nou bezwen. Mèsi.